Mwen salye tout moun ki sou chanèl sa e map di nou byenveni ou sou chanèl An Nou Konekte Ansanm TV a. Videyo nou pou jodi a ap kòmanse aprè 5 segond, tou pwofite abòne e gade videyo a jiska lafen pou nou pa pèdi tout sa ki enpòtan nou pral di yo. Yon lòt fwa ankò, mwen salye tout moun ki ap gade videyo sa kote ke nou vini pale ou de chyen ki plis danjere nan mond lan. Nou konnen chyen se yon bèt ke anpil moun renmen genyen lakay yo e se yon bèt si nou konnen kijan pou nou bal fòmasyon, yo ka itil nou nan anpil bagay. An Ayiti, yo souvan maltrete chyen yo, ba yo kout wòch. Kontrèman ak lòt peyi yo, yo toujou pran swen chyen yo, ba yo pwoteksyon ke yo bezwen. Ebyen, nou pral pale w nan videyo sa a de premye chyen ke ki se yon chyen ki trè danjre. Chyen sa a, li rele Pitbull Terrier. Yo konsidere chyen sa a kòm la race la plus dangereuse au monde, se yon chyen de konba, yo toujou mache avèk chyen sa a nan forè. Yo konsidere chyen sa a pami chyen ki gen fòs e teknik pou li batay avèk bèt yo rele lous nan forè, ke anpil nan nou konnen kijan bèt sa a trè sovaj. Chyen sa a se yonn nan chyen ke yo entèdi pou moun genyen l nan anpil peyi, pli presizeman an Frans, paske li trè danje. Nan peyi Lafrans, yo menm plase yon lwa pou peye 75 000 ewo damann e 6 mwa prizon pou moun ki vle genyen chyen sa a. Ebyen, esperans de vi chyen sa a li se 8 a 15 an. Kounye a, nou pral pale w de dezyèm chyen nan videyo a, ki se yon lòt chyen ki trè danjere. Chyen sa a, li rele Le Berger Allemand. Le Berger Allemand, chyen sa se yon chyen ki sovaj anpil. Yo itilize l kòm yon chyen de travay, pa egzanp yon chyen polisye. Lè yo lage l dèyè yon vòlè, l ap lage yo atè nan yon minit. Paske li se yon bèt ki trè sovaj. Chyen sa a, li trè atache avèk mèt pèsonèl li e menm lòt manm nan fanmi li, li pa twò zanmi yo, sèlman mèt pèsonèl li. E poutan, li trè atiran pou timoun piti, tankou ti bebe, li toujou rete kote yo. Chyen sa a, yo itilize l pou li ale nan operasyon de rechèch dèyè moun ki gen pwoblèm ak lajistis. Se yon chyen ki trè entèlijan e esperans de vi chyen sa a li se 9 a 13 an. Kounye a, nou pral pale ou de twazyèm chyen nan videyo a. Nou gen yon chyen ke yo rele Doberman. Doberman se yon chyen ki trè entèlijan, se yon chyen ki dou avèk timoun piti. Li se yon chyen, li aprann fasil e li fè sa mèt li di l fè. Chyen sa a se moun ki pratike spò ki plis genyen l paske se yon chyen ki renmen fè egzèsis anpil paske li toujou prè pou konba e li pa renmen rete lakay paske li toujou vle ale pwomene e mèt li toujou bò kote l. Esperans de vi chyen sa a li se 10 a 13 an. Kounye a nou pral pale ou de katriyèm chyen nou genyen nan videyo a. Nou gen yon chyen ki rele Rottweiler. Chyen sa ki rele Rottweiler a, li se yon chyen alman, li peze 60 kilo, se yon chyen ki trè miskle, li se yon chyen de gad, se yon chyen ki renmen fè egzèsis anpil. Yo toujou itilize l pou li veye bèt ki nan jaden, tankou bèf ak anpil lòt bèt, pou lòt bèt mechan nan forè pa vin manje yo. Li konn veye mouton. Yo ba li fòmasyon pou sa. E se yon chyen ki pran fòmasyon pou natasyon, sa vle di li konn naje byen pou sove lòt moun. Li sove lòt moun ki pa konn naje, e pandansetan li se yon chyen trè entèlijan. Li se yonn pami chyen ki koze plis mò pa mosi li nan Etazini tèlman li danje. Sa vle di, yon moun ki genyen chyen sa a, ou sipoze trè pridan. Ebyen mèsi tout moun ki t ap gade videyo a. Se la m ap mete yon fen ladann. Si ou te renmen jan videyo a ye a, m ap di w ke nou ka kite yon kòmantè pou nou di m sa, e pa bliye pataje, like videyo a. N ap wè nan yon lòt videyo. Babay tout moun.